pèmèt mwen pou m ba w pase san ke m pa felisite w dabò pou bote w. Paske bèl bote kreyòl sa yo de nos jours, yo trè difisil pou moun jwenn. Paske laplipa de medam yo pran plezi yo gate bote yo nan pase krèm e kale kò yo, men m felisite w dabò pou jan ke w swanye bote w natirèlman. Ou vrèman bèl. An pasan, m se Jojo. Wayou. Wayou. Pou m pa ba w manti Mayou, e kòmsi desten te gentan fè m santi ke m pral kwaze a yon moun tankou w sou chemen m maten an. Paske maten an lè m leve m vin travay, sensèman, m pa santi m nan biwo m. M pran tout plezi m ap oryante lakou a pou m wè sa k gen pou m ta di patwon an pou l restriktire. Konprann? An pasan, Mayou, ou pa ret twò lwen mwen isi a? Non, m pa ret twò lwen non. Bon, Mayou, m ta renmen nou pale plis. Men ou konnen ke m sou travay, dizon, m pa ka pran twòp tan sou travay patwon an pou n ap pale. Men se si ke m ta renmen rewè w ankò. E m pa pral mande w nimewo w, paske m pa vle w pou fè m desepsyon. Men de preferans, m ap ba w kat mwen epi w a rele m. Ebyen ok, mèsi. M espere ke w p ap pran twòp tan pou w rele m, pa vre? Depi m disponib, m ap fè sa. M panse ke dèk ou rive la, w ap disponib. Sa k pwouve w? M wè l sou zye w. Sa ka pran mwa. Mwa? M pa kwè sa. Ebyen, de tout fason, rete espere kanmenm. Chak mesaj nou te rete ale ale. M ka mande w yon favè? Wi. W ap ban mwen? Ou si ke w ap rele m? Wi. Si w si tout bon w ap rele m, pwouve m sa la, please. Oh non, poukisa? Wi, m ap ret tankou yon mannken. M espere ke w p ap fè m wont. Oh! Sa va kounya? Sa va. Ebyen, m prale, bye bye. Au revoir. Bye. Yo, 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 tann mwen non, men. Oh, oh. Sa k gen menm, oh, oh. Hey, sa pase, mwen t ap byen frape la, hein. Nou te di pa gen sekrè nan bagay yo, non, pa gen sekrè. Sa w te di la avan, se 3 an avan. Pase mwen rap la fini menm. Prezante m kòmsi m fè yon senp bagay men m pa di bagay lou non men menm kote w jwenn kay sa li wè. E pa vye kay m te wè nan katye sa. Kay mwen m pran. E se granmay k ap mete. Sa w di la? M fè l konnen m ap travay anndan la. M sou travay. Ou menm ki patwon an? Non! Oh, m ap travay pou patwon. Bon, sa k pi rèd la, li mete sol bò figi m la. Ou pa te ti bo a non. M pa t ap siveye w monchè, m pa konn fè bagay sa pou moun non. M pa t ap siveye. Nou te di san koken monchè. M pa t ap siveye. M pa dwa w menm. M pa dwa w. Ou te wè. M pa dwa w. Bon, bon, m tèlman wè w, lè m pran ti bo a fè bèk pou la. Ou bouche figi w. Enben konbyen jou w te gen? Antoulèka m t ap gade si m te ka ba w èd mwen, m te vin ba w èd mwen. Te vin ban m èd? Ann ale. Èd ou panse w jènjan ke mwen? Pa gen diskisyon, men konkou a lanse. Oh! Jessica! Jiji! Kòman w ye madanm? Sa fè lontan wi. Mwen byen wi sista, sa w regle menm? Sa w fè? An mwen ouvè w ap ouvè sèlman? Sa fè lontan vrèman wi. Antouka m kontan wè w. Frè Nixon, toujou ansanm? Bon kounya la gad lè l ye Mike poko janm parèt la. Mwen pou wè sou wout la l rete lap fè djèdjè dèyè fanm wi. Mwen bay nèg randevou konsa wi. Lè se lè. Bon, nèg la yon randevou, nèg la yon gad lè li, li mete w kanpe bò yon lari, li pa janm parèt. On vye tan deja la, talè w a tande moun ap gade m la, w a tande y ale lapolis, yo wè yon sispèk nan zòn nan. Sa k ap fèt patizan pa m? Anfòm wi. An pasan patnè m, m felisite w. M wè malgre jan m te reyaji ansanm avè w yè, m panse w t ap refize la menm jodi a w pa t ap pale avè m men m wè sa pa anpeche ou resevwa m on jan, m felisite w. Bon, apwopo sa ki te pase a, m pa twouve l lojik pou m ta aji menm fason ansanm avèk ou. Le poukwa? Paske m vin reyalize ke kòmsi se mwen ki kretyen an, ou menm ou pa kretyen vre. Paske si n al mande w yon konsèy, bon, pa menm yon konsèy ankò, n al pran w kòm jij alò. Si w twouve ke sa n ap fè a se yon bagay ki mal ke l ta ye, ou ta sipoze oryante nou, ba nou yon limyè, mete nou nan yon dwa chemen. E pa t sa nou te wè w te fè. Ou vin mete nou deyò lakay ou malonètman. Bon. Sof ke, yo di w, ou konprann, e tout sa yon moun fè w sou tè a, Bondye konn padone l, te padone l, paske se pi ke l te padone moun ki te fè l mal yo. Bon, m pa wè sa w te fè m la, li te anyen pou m pa padone w. Ou konprann frè Nixon? Epi. Bon, mesye Jojo, m konprann ou e m konprann ou trè byen. Men ou di anpil bagay la ki enpòtan. Se pa paske m pa kretyen. Men pa bliye ke nou se imen. Nou tout kapab fè erè. M te aji pa emosyon. E deja mèsi paske ou padone m mon frè. Epi m panse sa p ap rive ankò. Byenke m p ap janm dakò avèk desizyon nou te pran. Wi, nou toujou ansanm wi. Okontrè, nou gen pwojè maryaj. Ou konnen lè w nan Kris, gen de bagay ou pa ka fè. Se pa Kris ou di m la? Pou m wè chèn, zanno, epi di m m pa konprann. Ah, sa w ap di konsa? Bagay sa yo se vanite yo ye, yo pa ka fè m pa sèvi Bondye. Okontrè, levanjil la se anndan m li ye. Sa yo pa ka fè m pa sove. Okontrè, lè w pral nan prezans Bondye, ou pa ka vin nenpòt fason, wachi wacha, fòk ou bèl. Bondye pa janm di lè w ap priye, fòk ou abiye nenpòt kòman. An pasan, ban m nouvèl Bèna non. Nou toujou ansanm nan, sa n fè, sa n regle? Sa piti, nèg sa te chita ban m la matlòt. M pa ka sipòte nèg sa ankò, m kite l. Mwen menm, antouka sè m, priye pou mwen non pou m jwenn yon bon moun. Petèt Bondye ap voye yon bon moun sou chemen m. Epi ou sot di plizyè bagay ki enpòtan. M panse sa fè m fè anpil refleksyon, m wè si w vle ou kapab, paske kote k gen volonte, gen pouvwa. Depi w vle ou kapab panse sa w di yo, si ou menm ou analize yo, sa ka pèmèt ou pran chimen legliz. M pa di w pran chimen legliz pou al swiv yon seri de lòt moun. Ale pou tèt pa w. Eseye ale, al konfese peche w. Zanmi m, pa gen moun ki twò sal non pou Jezi. Antouka, m vrèman koube m ba devan w pou m di w padon. Padon pou fason m te reyaji. E sa fè m plezi tou lefètke m wè moralman sa pa t twò afekte w ki fè jodi a w ka asepte eskiz mwen. M panse sa p ap fèt ankò. E an pasan, dimanch si Dye vle m ap envite w nan yon ti kwazad nan legliz la avè m. M ap pase dèyè w, ou pa menm bezwen di m non zanmi m. Humm frè Nixon legliz Konbyen ki bèl ti fanm nan legliz ou mache a Depi ou konnen yap vini frè Nixon m pap baw manti ni mwen ni kouzen m nan nou prale wi Bon ale nou prale la tou nou pral lachas E pa pou diw se pawòl la nou pral tande paske bon epi frè Nixon Wap envite m legliz frè Nixon. Sa pastè a pral di a e nan bib la l pran yo. Si m raple m byen, m chonje m gon bib lakay la. M panse si m pran bib la, m chita, m li kèk pasaj nan bib la, m panse m ap rafrechi memwa m wi sou kèk bagay. Men, pa kont, m pa ba w manti frè Nixon, se mwen ap gade ti medam legliz yo papa, yo anfòm wi dèyè a. Se sonje m di w nou gon konkou ki lanse. Nou pral chase. Ou se zanmi m, m ap toujou ede w priye. Dayè m te. toujou konn fè sa. Men, èske ou menm w ap aji fwa w? An pasan, dimanch si Dye ve, sa w ap fè? M ap envite w al nan kwazad nan legliz la ansanm avè m. Ok sista, ou di m dimanch, a ki lè? Men ok, m ap ba w nimewo, w a rele m. Ok. M ap rele w wi. Dakò. Men m te kontan wè w. Mwen menm tou wi ma chérie. Men sa fè bèl non. Dakò sista. Zanmi m, m tande sa w di m yo. E sa k fè m te di w yon bagay ki enpòtan, pale pou tèt ou, pale pou moun, pale pou ti medam yo. Gen anpil moun k anndan legliz la, m konnen se plas yo vin kenbe. Men pa kont, ou menm ale pou tèt ou. Antouka, jan nou di a, e dimanch apremidi, m ap pase chache w. M prese la, m pral fè yon bagay an wout la pou madanm nan anba. M panse, m ap rele w nan telefòn tou pou nou gentan planifye sa epi m ap pase chache w. Oke frè m. Zanmi m, Bondye beni. Mèsi frè Nixon. Dakò zanmi m. Li al bay ki moun pou l envite vin nan pandan ti mwen menm. Ap pase bon, m wè frè Nixon gon ti fanm nan men l. Li byen enterese m tou. M pral di Mike ann rive sou li tou wi. M ta byen fè l kriye.